Wouyy, lè w wè m, kòman w santi w? Oh, lè m wè w kè m toujou kontan. Lè m wè w tou kè m bat pou ou. E wi? Oh wi. E ou menm, chak kilè kè w bat pou mwen? Chak lè mwen manje nan men w. Kòman sa? Se manje m renmen. Kòman e manje w renmen? Ou pa renmen m? Lè gen manje nan men w. Sa e lè m gen manje nan men m ou renmen m? Wi. E m pa gen manje ou pa renmen m? Oh non. Ok baby. Chak kilè w fè manje? M fè manje, bon, kòmsi si m fè manje jedi dimanch, m ka fè manje dimanch ankò. M pa twò renmen fè manje. M fè manje chak 8 jou. Sa w t ap di nan sa? Epa w pa reponn? E lèdam, lèdam, lèdam. Kote nou pral la, m wè sa chè Women. Nou pral fè manje. Nou konn fè manje medam, nou gen 10 dwèt nou. Oh wi nou gen 10 dwèt nou. Kòman n pa konn fè manje a? Pou mwen, ma sista m konn fè manje wi, pa ranse avè m. Oh waw. Ebyen m renmen nou wi medam. M renmen nou wi. Bon w gen madanm epi w ap di w renmen nou. Men nou ka zanmi? Non. Poukisa? Oh bon nou fè manje 3 fwa pa jou. Letènèl pa manje pye moun letènèl. Sa m fè moun yo letènèl.